Sa k pase tout Ayisyen m yo? Men sa pou nou fè the next 60 days. Chak swa vè 11 zè, fè Sòm 51 twa fwa, fè Sòm 3 sèt fwa, fè Sòm 35 sèt fwa, fè Sòm 7 sèt fwa, fè Sòm 140 sèt fwa. Bay tèt ou 60 jou. Fè sa chak swa. Kenenpòt bagay ki anvi travay against ou, si ou combine li avèk yon 7 jou water fast oubyen yon 7 jou juice fast, w ap kòmanse bay tèt ou deliverance, w ap kòmanse mete tèt ou nan yon pozisyon pou fight move lespri k ap travay nan lavi w. Bay tèt ou yon chans pou debloke tèt ou. Konekte avèk Kreyatè ki anndan w nan, epi w ap wè rezilta. I believe in you. Let's do it.